tèt chaje. Ok. Bonswa tout moun, nou fèk rive Del Rio, nou vin nan yon kan kote ke gen des Ayisyen ki pral ale. E yo pral fèmen kan an. N ap montre w yon ti imaj rapid vit avèk kèk Ayisyen ki la, rapidman. Gen kèk Ayisyen ki avè nou la, moun sa yo ki yo lage yo. Kòman nou ye mesye, anfòm? E la ki kote nou prale, kisa n ap fè la? Non men ki kote w soti egzakteman? Del Rio, se la. Nan ki kote w soti? Èske w soti Chili, Brezil? Brezil? Vwala. Sa se moun ki prale yo. E n ap gade la. M ap bay moun yo yon ide rapidman de sitiyasyon an. Anfòm? Kòman nèg ye? Ki kote w soti menn? Ki kote w soti? Tomasik. Tomasik, konbyen, ki kote w pase avan w rive la? M pase soti Brezil, de Brezil, de Bolivi, de Bolivi, mwen tonbe Pewou, de Pewou, mwen tonbe Ekwatè, de Ekwatè, mwen tonbe Kolonbi, de Kolonbi, mwen tonbe Panama, de Panama, W antre la. mwen tonbe Kosta Rika. Bon, ban m ranje mikwo a pou vwa nou ka soti pi byen, paske mwen yo di m yo pa tande nou. Ekskize mwen, m ap fè yon ranje pou moun yo. Avan menm, paske m fèk rive, moun yo sa ale yo prale, m kouri pran ti imaj sa pou nou. Ok, vwala. Vwala, e... Èske moun yo pral tande? Èske moun yo ap tande m pi byen la? Si nou tande m byen, di m si nou tande m pi byen. Ok, ou di m ou soti ki bò? Brezil mwen soti. Brezil. Konbyen jou ou fè nan wout anvan ou rive la? Mwen fè anviwon 2 mwa. 2 mwa? 2 mwa kèlke jou. Ok. Ou menm ki la, kòman fè yo depòte yon seri de Ayisyen, ou menm ou sou teritwa la? Sa k fè w la? Bon, mwen m pa konnen paske madanm. Se chwazi yo chwazi w? Chwazi yo chwazi m, madanm mwen ansent. Madanm ou ansent. Wi. Donk se paske se sou baz madanm ou ansent. Madanm ou sa, non? Non. Pa byen. Ok. N ap gade la. Pa byen. Ok, madanm ou la, madanm ou ansent. Wi. Bon, la, pou vant li poko parèt, ou gon prèv ki montre l ansent. Wi. Ok, n ap gade nou wè moun sa yo ki la a, n ap bat pou n pran le maximum de moun posib. Se de moun ki ansent, nou wè gen de fi ansent. Moun ki pa vle montre vizaj yo ka pa kache vizaj yo, nou pa gen pwoblèm sa. E nou wè se moun ki ansent, yo pran avèk moun ki gen timoun piti, yo kite. Moun sa yo n ap gade la, se moun yo kite antre e nan peyi a. Se de moun yo kite antre nan peyi a, moun sa yo gon bis ki vin pran yo la pou yo ale. Madam, ou vle fè ti pale avè nou? Non. M wè w ansent, ki kote w soti? Ayiti. Nan ki kote, avan w sot Ayiti, ki kote w te pase? Brezil oubyen Chili? M pase Brezil, lè m fini m pase Chili. Ou mache ak tout vant lan? Wi. Pou w rive jis la? Li potko genyen l? Se madanm ou? Donk, yo kite w avèk madanm ou pase paske l ansent? Wi, yo kite nou pase, men nou apèn nou gen 4 jou anba pon an. 4 jou nou fè anba pon an. Ok, ou fè 4 jou anba pon an. Donk, lè yo t ap kite moun pase, baz yo pran moun yo, se paske madanm ou ansent? Baz yo di yo pran moun yo, se paske mwen menm m gen pòtinite m pase, madanm mwen gwo vant, epi yo ba nou pòtinite avèk moun ki gen timoun ki gwo vant. Men baz yo di m ke yo pran moun yo, gen anpe moun yo voye se moun ki pa gen madanm, ki pa gen pitit, avèk moun ki pa gen mari tou. Yo voye, epi tou yo pale de plis, gen plis moun ki antre nan peyi a ke Meksik anvayi fwontyè a avèk twòp moun. De sa m tande yo t ap pale. Ok. Vwala, e ban m ranje kamera sa pi byen pou m ka fè moun yo pale. Mèsi pou temwanyaj ou. E gen plizyè gwoup de moun ki la. E Telfort. Pifò medam yo ansent wi menn. Anben se sa menm, se moun ki ansent yo yo kite pase. Yo pa kite lòt moun yo pase. Telfort, m pa konnen kisa w wè de sitiyasyon an. Non, deja w ka wè se yon bagay ki imilyan menn. Li imilyan, tu t'imagines yo rive, yo te di yo y ap kite yo dòmi, epi kounye a yo di yo p ap dòmi, yo pa menm konn kote yo prale. Non, se yon sitiyasyon ki imilyan. Se san respè menn pou moun. Ok, nou prale, èske se. Men yo pa menm konn kote yo prale. Nou pa konn kote nou prale, ou se yon moun k ap vin chèche w? Bon, anndan la yo fè nou achte tikè, epi men pa gen bis ankò. Yo di nou p ap ka dòmi anndan, yo di y ap ba nou yon machin pou y al mete nou San Antonio, demen si Dye ve pou machin nan al pran nou pou nou vin la. Men esperan ke genlè se otèl yo pral fè nou peye, epi nou menm demen si Dye ve yo pran nou tounen la ankò. Waw. Donk sa vle di nou pa konn kote nou prale la? Non. Donk sa vle di sitiyasyon an konplike, tout moun la yo ansent, medam yo sitou. Jan n ka wè, medam yo se de moun ki ansent, se moun sa yo kite pase, yo pa kite tout moun pase. E moun ki gen timoun ak moun ki ansent, jan n ka wè dam sa. Madam, kòman w ye? M wè w pa pli mal, men ki kote w soti egzakteman? Nan Chili. Chili, konbyen tan w fè nan wout anvan w rive la? M fè yon mwa. Ou mache ak vant lan konsa? Wi. Totalman, mwen fè 2 mwa pou m ka rive la. 2 mwa, konbyen jou w fè ap mache? Kòman, èske w ka rakonte n etap la? Ki kote w soti? Ki kote w pase? Ki kote w dòmi? Nan wout yo nou dòmi. Sa nou manje? Bon, sa nou jwenn nou manje. Kisa k motive w pran wout sa a? Kisa k ba w kouraj? Bon, Bondye. Bondye ban nou kouraj, nou mache, nou fè wout la. Wout la tèlman difisil men ak Jezi nou fè l kanmenm. Destinasyon w se te rive Ozetazini. Wi. Èske w panse ou prèske rive atenn sa w te. Bon, m panse m nan yon pwen men nou achte yon biyè la, epi kounye a la menm nou, yo pa gen bis, yo di nou pap ka dòmi la. Nou pa Èske w konn kote w prale la aswè a la? Non. E bis sa k la a, sa l ap fè la a? M pa konn kisa l fè. Kòm yon dam, yon moun ki ansent, èske nou gen de asistans yo ban nou espesyal kòm moun ki ansent? Èske yo mete sikològ pou nou la? Kisa yo ban nou la apa de. Yo poko fè anyen. Èske yo ban nou manje? Wi, yo bay ti bagay, ti zorèy, pòm. Donk tankou nou menm ki ansent la, nou pa gen anyen de espesyal kòm asistans? Ou santi w byen? Ou pa menm alèz? M pa tèlman byen paske anba ti vant m ap fè m mal, senti m ap fè m mal. Ou kanpe anpil, aparamman. Wi, m kouche anpil, m kouche nan lari a, bò wout yo, m kouche anba pon an. M fè 5 jou m ap kouche atè nan raje. Kote mari w? Mari m lòt bò a. Waw. Oh! Antouka, mèsi madam pou temwanyaj ou. Donk la nou ka wè se lòt medya, jounalis ki la k ap bay entèvyou. Well, it was very bad. Donk sitiyasyon an pe difisil, nou ka wè medam yo. Ann fè yon ti pase nan kan dèyè a, ann fè yon ti ale a Telfò pou nou gade kòman sa ye. E nou rive, fò nou pale pou nou bay lòt moun ki ap vini yo enfòmasyon. Mesye dam kòman nou ye? N ap fè yon ti pale? Fò n fè ti pale, fò n pale pou n eksplike kòman bagay yo ye. Nou te pale avèk towo sa deja. M te pale a misye deja, m pale a madam sa deja, moun yo, gen moun ki pa vle pale, bon ok, se dwa yo. Se dwa yo, si yo pa vle pale, e nou menm n ap eseye avanse pou n wè. Sa se non kan nou ye la. Non, si l pa vle pale, m p ap fòse l pale. Ou ka pale bese tèt, madam kòman w ye? Ou mèt bese, m ap pran w pa dèyè. Wi. Ou p ap pale? Non, nou p ap pran figi l, nou p ap pran figi l. Ok. Ok. Vwala, si gen moun ki pa vle pale, nou p ap met kamera sou yo. Ok, sa se yon sant ki la. Nou respekte privacy moun yo. Se kote moun yo ye, e moun yo pran. Vwala, sa se moun ki la yo, ki pa vle vrèman pale ke n konprann e nou respekte privacy moun yo tou. Gen moun ki vle pale, gen moun ki pa vle pale, donk nou menm nou p ap e kanmenm fòse yo pale. Men n te vle ba w yon ide de kijan sitiyasyon an ye. Sa se nan kan nou rive kote ke des Ayisyen yo pran Men Ayisyen sa yo pa, yo menm, genyen kras asistans, yo pa konn kote y ap dòmi. Sa se moun yo ki te antre nan peyi a, men yo pa konn ki kote y ap dòmi. Gen moun ki vle pale, gen moun ki pa vle pale. Nou respekte privacy moun yo, nou pa vle vrèman twò fòse yo. Donk, nou ka wè kijan sitiyasyon an ye nan Del Rio. Donk, sa se Ayisyen yo kite pase. Donk, gen moun ki vle pale, gen moun ki pa vle pale. Jan nou ka wè sitiyasyon an ye la. E jeneral, nan moun n ap gade yo la, se moun ki gen timoun piti avèk fanm ansent. Yo kite pase, men yo pa gen kras vrèman asistans. Ou vle fè yon ti pale avè nou, zanmi m? Non, nou poze la, wi. Enben, si w vle fè yon ti pale avè nou, pa gen pwoblèm. Ki kote ou soti? Mwen soti Kap Ayisyen, sa k ap fèt, Guy? Kap Ayisyen, ki kote ou soti? Èske se Brezil, Chili? Brezil. Mwen t ap viv Brezil, epi aprè yon sèten de tan, mwen chwazi, m di, tout Ayisyen ap lage, m di, genlè m fè yon lage tou, ou konprann sa m di w lan, epi bon, konn bagay yo, ou konprann sa m di w lan. Ok. Epi nou lage, ou konprann sa m di w lan. Kisa k te motive w pran wout la? Bon, motivasyon. Dabò, ann kòmanse, m ta renmen pran istwa pa w la. Poukisa w kite Ayiti? Bon, Ayiti, m pa kite Ayiti pou anyen. Sètadi, m just, gon peryòd 2012, je crois, 2012, lè tout Ayisyen ap antre Brezil, te gen posiblite pou antre, mwen menm m te try. M antre Brezil, de Brezil, epi m fè yon karyè Brezil, ou konprann? So, nou pa t ap twò mal pase, ou konprann sa m di w lan? Men aprè yon sètèn tan, tout moun ap file, file fè wout la, epi nou just chwazi lage nou tou, ou konprann? Men si w pa t ap mal pase, poukisa w pran wout la, ou riske lavi w, malgre tout sa yo di de moun ki mouri, moun ki pa rive, ou panse rive Ozetazini, se t ap yon lavi miyò? Bon, byen si, paske, imajine w, lè w ap viv Brezil, w ap viv nan reyais, lè w ap viv Etazini, w ap viv an dola, e se sètènman ki pli pre lakay ou tou. Paske se pa pwoblèm nou gen a Brezil non, Brezil, one love a Brezil, ou konprann sa m di w lan, so, nou la, nou chwazi, nou fon, nou di ann met tèt nou deyò pou n wè kòman n ka fè bagay yo. Donk, jodi a w rive sou fwontyè la, sou ki baz ou pa pami moun yo depòte yo, ou antre nan peyi a? So, mwen menm m te kab di w nen, se granmesi lapriyè fanmi an, nou menm nou lapriyè tou, men petèt nou sòti nan fanmi kretyèn, epi Bondye ap fè bagay yo, paske gen anpil moun ki pa gen opòtinite sa, ou konprann sa m di w la. Ou avèk kiyès ki pran wout la? Madanm ou, pitit ou? Yeah, mwen ak madanm mwen ki fè l. Non, nou poko gen timoun, ou konprann sa m di w la. Madanm ou ansent? Yeah, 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 ou konprann sa m di w la. Nou just, nou chwazi, nou lage, epi alò e konsa l ye. Non men alò pou travèse fwontyè la kite pon an, ou pase pa Meksik, gen anpil Ayisyen ki rete ki pa gentan antre. Èske se sou baz madanm ou an ansent ki fè yo pa ka kite Non, non, pa ditou, pa ditou. Sof, kòman li ye? Lè nou rive, maten an lan, lè w rive la, ou gen yon tikè, ou konprann sa m di w lan, yo ba w yon tikè, lè yo ba ou l, sa ka rive, chans pa w, ou pase avan, se pa nimewo yo rele dabò, ou wè sa m di w lan? Se yon chans. Yeah, mwen menm m pa nan, m pa pral, gen Ayisyen k ap vann tikè yo, k ap, ki gen, ki pè bagay sa, men mwen menm, depi lontan, m di, depi m fè wout lan m prale, tout 2015 m te ka lage, ou konprann sa m di w lan, men m still poze, m pa t janm lage, ou konprann sa m di w lan, men aprè yon sèten tan, pandan m lage m di m ap try pou m fè wout lan e m ap rive. Ou rive la a, sa yo mennen w vin fè la a? Èske se yon moun pa w ki pou vin chèche w? Oubyen jiskaprezan si w vle deplase la, w ka deplase libreman? Alèz, si m vle deplase la, m ka deplase libreman. Paske poukisa m ka deplase libreman? E yo ba w yon papye, avèk papye an lan, ou ka achte biyè, ou gen dwa just chèche yon otèl. Ou wè sa, w ap wè li pa menm jan avèk nou, gen kèk moun ki gen GPS nan pye yo, ou konprann sa m di w la, nou menm nou pa genyen l. So, nou pase, sa pral depan. Mwen menm sa m konseye yon Ayisyen, lè w ap vwayaje gen yon lòt bagay pou fè tou. Menm lè w te, menm lè w rive yon kote, ou refijye w, men lè w ap kite refijye lan, back try, chèche dlo, benyen, chanje rad ki sou ou. So, sa gen anpil valè tou devan zye imigrasyon. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di yo gade moun sou. Yo gade l, pa gen manti nan sa. Lè w rive, fò w try, chanje rad ki sou ou. Paske ou gen yon rad ki sou ou. Petèt ou gen dwa ap chanje chak jou, men jou w ap kite l lan ou pral, yo ap vin, yo vin chèche lè w rive sou nimewo, epi try, chanje rad ki sou ou, epi. Èske w gen yon zanmi deja, ou gen yon fanmi deja? Paske si w kite Brezil pou vin Ozetazini, se paske w gen yon kontak, ou gen yon moun. Èske w pale a fanmi w deja? Si wi, nan ki pwen relasyon yo ye? Baz bagay lan se sa l ye. Si w pa gen yon fanmi, ou p ap pase nan imigrasyon tou. Sa vle di ou gentan gen yon moun ki rele pou ou la nan imigrasyon? Yeah, fò gen imigrasyon rele moun nan pou gen yon adrès. Si w pa gen adrès, sètènman w ap pase, anpil moun te ka pase men yo pa gen adrès. Figi yon moun ki gen 3, 4 timoun, lè l rive la, sètadi yon fanmi, li pral difisil, si se pa yon manman ki pou resevwa l, li pral difisil, ou wè sa m di w lan. So, pou yon moun pran l e resevwa l a 2, 3 timoun, dèfwa gen medam yo gen 3 timoun nan men yo. Yo ansent, yo gen mari yo. Sa vle di, ou wè sa m di w la. 6 moun, ou konprann sa m di w la. So, avè 6 moun nan, fanmi an pral difisil pou l resevwa Etazini. Ou wè sa m di w la, men mwen menm, gras a Dye, m gen kouzen mwen, m gen fanmi m lòt bò an. Ou kontakte yo deja? Yè, m pale avèk yo, epi imigrasyon pale avèk yo. Si imigrasyon pa jwenn moun nan, li p ap relache w. Sètadi fò l jwenn moun nan, li pran nimewo tout adrès, apre sa l rele moun nan, lè l fin rele moun nan tout bagay konfime, epi li lage w, li libere w. W ap wè mwen m pa fè prizon, gras a Dye. Men gen moun ki pase pa prizon. Men kounye a sa w ap fè la kounye a, madanm ou ansent, sa w ap fè la? Non, m pral try pou m ale la, ou konprann sa m di w lan, yo pral. Ou bezwen mwayen, ou bezwen bis pou ale, oubyen ou bezwen direksyon pou ale, sa w bezwen la? Bon, fanmi m ap viv Florida, sètènman, mesye yo la e yo nan truck sa la, yo di yo pral lage nou. Kiyès yo ye mesye sa yo? Se de Ayisyen oubyen? Ayisyen ki vin la. Ki vin rann sèvis? Ki vin rann Ayisyen sèvis atè la. Ou wè sa m di w lan, gen pastè, gen moun. Epi mwen menm mwen la, m poze, nou konprann sa m di w lan, m ap try la. Pou nou ale avè l, apre sa lè nou rive lòt bò an, San Luis, apre sa pou nou try biyè, ou konprann, pou nou ale. Ok, voilà. Merci beaucoup. Bon, m al tcheke mèt bis la, si m te ka jwenn yon, si m te ka fè yon ti pale avè l, li t ap trè bon. Monchè, mèsi, bòn chans. Mèt bis lan, eleman nwa a ki lòt bò. Eleman nwa sa k lòt bò a? Yeah, ou wè ki vire a mayo. Ok, mèsi. M pral gad si m ka fè yon ti pale avè misye. Mezanmi, mèsi. Mezanmi, m p ap ban nou manti, e moun yo vrèman kanpe la tankou nenpòt ki. E vrèman, pa gen kas asistans. E m ta renmen fè yon ti pale a chofè bis la. Mesye bis. Machin ki rete gen pann. Se mesye sa, se mesye sa. Mesye, kòman ou ye? M ta renmen fè yon ti pale avè w. Vin non, vin non. Se ou menm yo di m se ou menm ki mèt bis la. Se pa sa? Vin non. M pa vle pran moun yo nan kamera, m vle pran ou menm sèlman. Vin. Vin, vin, vin kanpe bò kote m, vin kanpe bò kote m. M pa, mwen vin kanpe bò kote m, mwen vin kanpe, vin kanpe bò kote m, paske kamera e devan li ye. Guy Wewe, nou live sou Facebook, gen 8000 moun k ap gade nou la. M ta renmen konnen asistans w ap pote a moun yo sou ki baz, èske se volontarya, èske se ede w ap ede yo. Kòman w ye zanmi m? E se yon plezi pou n rankontre w sou sit la avèk tout Ayisyen sa yo n ap gade ki an difikilte. Mwen m soti Florida maten an, m vin gade. Kòman w ye? E nou anfòm gras a Dye. Nou trè byen gras a Dye e nou menm nou sòti, non mwen se pastè Delma Jean Julien, nou sòti nan Fort Worth ki nan 6 èdtan a 7 èdtan de isi a. Donk nou pran wout la depi maten nan minwi, donk nou te rive la pou nou wè nan ki fason ke nou te kapab bay kèk ayisyen èd, ou wè sa m ap di w la. Donk nou se yon legliz, nou sòti nan legliz Haïtienne de la Bible, HBC, ki egalman nan Fort Worth. Vwala. Alò, se yon akt imanitè volontè ke w fè pou vin la. Men lè w rive la, m wè anpil moun te vin kanpe bò bis la la. Ki kondisyon pou pran yon moun pou al avè l la? No. Lè nou ret la, lè moun yo fin tcheke, yo fin ba yo papye, yo vini la. Donk kounye a la, gen yon bis ki pran yo, swa ki mennen yo Houston oubyen ki mennen yo San Antonio. Donk kounye a. Ki bis? Se bis leta oubyen bis prive tankou nou menm? Non, se pa bis pa nou. Bis moun yo ki an chaj la. Donk kounye a, ki pwoblèm ki vin genyen? Lè a vin, lè a vin, li vin two ta pou yo. Donk pa gen bis ki pou pran yo la. Men etan done ke mwen menm mwen te vini avèk yon bis, donk m t ap mennen yo San Antonio paske gen anpil ki bezwen, ki ap achte tikè. M ta pral mennen yo nan airport San Antonio a, e sa ki prale nan bus, m ta pral mennen yo al pran bus nan stop bus San Antonio a. Pou y al lakay yo, men ou menm ou pa ka an chaje de yo. Non, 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 m pa an chaje m de yo, m t ap just mennen yo ale. Donk, men nou vin gen yon lòt, nou vin facing yon lòt pwoblèm la kounye a. Pwoblèm ke nou vin genyen kounye a, gen yon gwoup moun ki la, ke yo pran kòb nan men yo, e yo di konsa ke yo prale demen si Dye ve. Sa vle di bus la ap vin pran yo demen maten a 8 è. Donk kounye a kisa ki rive? Dam nan ki fin pran kòb la nan men yo, fin pran kòb nan men yo, epi yo di yo konsa ke yo pa gen kote pou yo mete yo dòmi. Donk moun sa yo, yo di yo pa gen kote pou yo mete yo dòmi an, yo pa ka, yo di yo piga yo ret la tou. Donk wa imajine w, yo pa gen kòb pou yo peye otèl, epi yo di yo pa ka ret dòmi la. Donk nou menm nou santi sa yon ti jan lou pou nou, pou nou ale. Pou nou retounen ankò. Non, non, pa pou nou retounen ankò. Pou nou, paske nou ta prale San Antonio apre sa pou nou al lakay nou Dallas. Donk nou santi sa yon ti jan lou pou nou ale, pou nou pran yon gwoup moun, epi pou nou kite rès yo la. Li se yon risk pou yo tou, paske pandan nou la pa gen pwoblèm. Oh, sa vle di ou pa ka pran tout. Nou pa ka pran tout. Ou pa ka pran tout, ok. E nou pa gen mwayen pou nou te pran tout pou nou mete nan yon otèl. Ou wè sa m ap di w la? Ok, mesaj la nan moman n ap pale a la, si gen moun nan anviwon, nan zòn vwazinaj yo la, ki vle rann sèvis, vin pran moun sa yo, ou t ap, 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 ou t ap. Yeah, but men sa gen, sa, fò sa ta fè vit, fò l ta vit. Paske la, l ap lannuit. Yeah, l ap lannuit. E nou pa vle polis, depi yo rete la, ou konnen y ap tcheke yo, y ap di sa w fè la. Paske yo konnen yo mete yo nan yon shelter. Donk yo di yo, yo di fòk yo, se yon risk pou yo, se sa k fè m ret kanpe la toujou, paske m wè se yon risk pou yo. Ou kite yo la. M kite yo la. E se yon risk pou yo. Donk, sa n ap chache fè la, se gade kijan nou te ka fè, but nou pa gen enough mwayen pou nou te ka pran tout, mete enpe nan otèl, oubyen ale lage enpe nan airport, lage enpe nan bus, nou pa gen tout mwayen pou sa. Nou sèlman ka pran 11 moun nan van sa a, paske nou deja 4 deja, nou menm nou sot Dallas, nou deja 4 deja, 4, epi nou ka pran sèlman 11. But, men, yo anpil la, aktyèlman la. Yo anpil. Donk, men m pa vle kite yo la. Ou pa vle kite yo la, e ou pa ka pran tout. M pa ka pran tout. Enben, mesaj la se moun ki vle rann sèvis menm jan avè w, rejwenn ou. Èske ou gen yon nimewo telefòn yo ka ba ou pou moun ki ta renmen kontakte w? Yeah, se 972 598 4569. 972 598 4569. Vwala, moun ki ta renmen antre an kontak avèk mesye a, pastè Delma. Pastè Delma, ki li menm soti de 6 è de la pou vin pote men fòt a Ayisyen yo la, men lè misye rive la, li depase pa lèzevenman, e li pa ka kite moun yo la, e li pa ka ale avèk enpe. E yo pa gen kote pou yo dòmi. E yo pa gen kote pou yo dòmi. E nou pa ka peye otèl pou tout, paske yo anpil. Vwala, mèsi pastè. Vwala, se konsa sitiyasyon an ye la. Moun yo kanpe la de manyè m ka wè jan l ye la. E sitiyasyon an ti jan difisil, difisil, difisil pou Ayisyen yo la. Donk nou ap ba w yon vi de kijan sa ye. E, oh Bondye! Bagay la dwòl. Donk sa se nan do a, nou ka wè, m fon ti mache pou nou ka wè jan sitiyasyon an ye. M pral kanpe live sa, m ap mande ou menm ki ap gade l, pataje l. Nou wè jan moun yo chita sou chèz lòt bò a, nou wè yo. Nou wè moun yo. Yo epapiye enpe patou, yo pa vle kite moun filme yo, m konprann sa. E paske se pa nan diyite yo estasyone la. Moun ki ap gade live sa, pataje l pou plis moun ka gade l. Sitiyasyon an ye nan moman an, nan Del Rio, kote nou fèk rive, nou poko menm al nan otèl nou. E nou te debake vin gade kijan sa ye. Ou menm k ap gade live sa, pataje l pou plis moun ka wè l. N ap raple ke plis moun nou wè la se fanm ansent, timoun yo kite pase. E piske gouvènman an aparamman fon men leve, yo kite kèlke moun pase, la n ap pale sitou pou moun ansent. Donk obsèvasyon nou fè nou wè se moun ansent, e gason nou wè yo tou se mari e kèk medam ki ansent. Donk se pa tout medam yo ki ka pale, donk nou ka wè medam yo dèyè a la gen nan yo gen ki nou ka wè vant yo, donk se sa, avèk moun ki gen timoun piti. Donk se reyalite a sa, nou pral fon ti. Nou pral fon ti kanpe, paske m pa vle telefòn mwen dichaj, m te prèske dichaj. Donk n ap tounen aprè pou yon lòt pwen. Demen nou pral sou bòdè a, n ap pral gade sa nou ka fè. 9000 moun ap gade, pataje, pataje, pataje. Nou te deside pran wout la pou n vin gade. Radyo Eklè a Pòtoprens, Radyo TVA, chèn 30, nou ap pote konteni tou pou moun sa yo tou ki, pou medya sa yo tou. E Guy Wewe Radyo a, Radyo Azur nan West Palm Beach. Donk nou la pou nou reprezante medya sa yo. Mèsi tout moun e ki te fè, ki la avè nou. M pa konn si m te ka jwenn Telfort pou m ta ka fè yon ti pale avèk li, men m pa wè li avan live la kanpe paske jan m di w la, bagay yo pa fasil, bagay yo pa fasil. Ou genlè ou fon kontak la, ou jwenn yon kontak? Kiyès ou rele la, ou jwenn yon zanmi? Ah, misye genlè jwenn yon moun la. Ou jwenn yon kontak, ou jwenn yon kontak? Non, sa se mwen menm ki m te deja te gen kontak mwen deja, ou konprann sa m di w la. Y ap vin chèche w? Non, finalman mwen menm biyè m deja ok pou m monte Orlando, ou konprann. Donk ou bezwen al nan èpòt la? Wè, finalman ke nou pral nan èpòt la. Bon, ki èpòt ou prale la? Del Rio a oubyen San Antonio? Non, San Antonio. Ok. San Antonio a la depi konbyen tan? Bon, misye di nou apeprè 2 zè edmi, 3 zè de tan. Ok. Donk li pa ka fè 2 vwayaj, si l ap fè yon vwayaj, l ap fè yon sèl vwayaj. Men m panse ke pastè a te ka pran moun ki gen tikè, ki konfime, mennen yo ale èpòt, paske moun sa yo ta prale. Egzakteman. M panse se sa pou l fè, paske tout moun p ap ka vwayaje, pa tout moun ki gen tikè. Yon sèl kou. Finalman, but li te eseye deja fin konbine avèk nou, yon pati moun, epi pandan ke ke nou pral, men gen moun la ki te gentan fè biyè ansanm avèk dam sa la, biyè bis, kounye a dam lan finalman di pa gen bis pou ale, fòk moun yo oblije ret tann demen maten, l ap voye yo al dòmi nan otèl. Ou konprann sa m di w la, men but lè pa egzanp ke l t ap vann biyè a, fòk li te deja di, donk li p ap posib pou yo rete dòmi la oubyen demen. Gon moun ki vann moun yo biyè, men moun yo pa gen, li pa ka bay moun yo otèl. Egzakteman. E m pa konn Se nan men l w achte biyè pa w la ou? Non, non. M pa achte. Se fanmi w k achte pou ou? Wi, e fanmi m. Ou menm sa madanm ou ak yon timoun. M wè w gon timoun la. Madanm ou ansent tou non? Gwo vant. Gwo vant plis yon timoun. Yeah. Èske daprè ou se paske madanm ou ansent ki fè yo kite w pase? Bon, m pa rete kwè sa. Sa k fè sa daprè ou? Bon. Chans? Petèt Bondye, ou konprann, paske but mwen, ou pa konprann sa m di w la, m pa ret kwè ke paske li a timoun, e dotan plis se ke nan e kote n te ye a se e pa sèl li menm ki te ki te an gwosès. Egzak. Gen Men majorite fanm mwen wè la, mwen wè medam yo se medam ki ansent e timoun. Donk kèlke pa, èske pa gon, èske kèlke pa pa gon pwen komen la pou di se paske yo ansent? Paske m wè plizyè medam mwen la ki ansent. Bon, finalman, donk, m pa ret kwè ke se. Donk chans pa w. Bon, m panse sa, paske m gen moun m te antrave yo, m sòti avan yo. Yo tounen Ayiti? Gen moun ki Ayiti, men gen moun ki rete la aktyèlman. Trè byen. Ki pako sot deyò. Kòman vi a ye anba pon an? Bon, m kapab di se yon bagay ki ineksplikab. Pati sa trè enpòtan. Telefòn nan pral dichaj, ban m chanje batri pou m ka pran, pou m ka pran sa pou misye, paske sa trè enpòtan. Vi anba pon an, m bezwen pran l. Ekskize m fanatik. M ap kanpe, m p ap kanpe non, m ap just mete nan chaj paske m konnen l gen pou l dichaj kanmenm. Wè, lè w ap fè bagay yo fò w pridan. Ban m met chajè pito, piske m bezwen pale avè misye sou vi anba pon an. Vwala. Genlè misye prale? Oh! Ok. Bon, moun, misye genlè ale wi la. Bon, misye prale. Non, m pa ka abite Texas. Yes. Ou vle di yon bagay? Wi, bonswa madam, kòman w ye? Ok. Bonswa, nou se Haitian Bible Church, pou moun ki vle fè zèl pou nou kapab ede moun yo, swa pou jwenn otèl oubyen pou nou kapab lwe machin pou nou mennen yo San Antonio. Telefòn nan se 972 598 4569, 972 Ou nan bis la tou? 598 4318. Yes, I'm there. Ou nan bis la tou, ok. Yeah, mwen se madanm Pastè Delvin. Ok, ou se madanm, ok, madanm pastè a, ok. Yeah. N ap tann ou, ou kapab ede paske moun yo nan men nou la, e nou pa deside pou nou deplase pou nou kite yo la, piske yo gentan la, pa gen tounen Ayiti pou yo, nou p ap kite yo. N ap tann ou, n ap tann èd ou, nenpòt sa w genyen, nenpòt kontribisyon bay, nenpòt kontribisyon bay, nou panse l ap ede. Bondye Gen moun ki beni w, di se zèl, mèsi. zèl sèlman? Wi, zèl sèlman nou kapab pran kounye a, nou gen anpil moun k ap rele. Wè. Yeah. 972 598 4569. 97. Bon, mwen menm m pa vle bay nimewo. Gen moun k ap di m bay nimewo zèl mwen, m pa t vin la pou sa. Sa m fè a, m fè l. E pa le moman. E si gon moun ap bay yon bagay, si yon moun konnen m l ap ban m yon bagay, l ap konn sa pou l fè. Men m pa pral bay nimewo zèl mwen la pou m, non. Voye bay pastè a de preferans. Mwen sa m fè a, m fè l, m vini, m vin la, m vin fè sa m ap fè a, m pa mande moun anyen, anyen. Ou vle di yon bagay zanmi m? Bon, misye bon, vwala. Telefòn ap fèmen wi la. Jan bagay la ye la, bagay la yon ti jan difisil wi. Vreman, sitiyasyon an konplike e grav, grav. E youn nan enfòmasyon m sot aprann la menm k ap tiye m, se ke gen moun anba pon an ki pa gon peso pou manje menm. Ki pa gon peso pou manje. Sa vle di ke pou mwen, se la pou Ayisyen ye menm. Vin ede, vin bay yon kout men, vin gade sa n ka fè menm. Konprann? Se pa posib. Kòmsi tout bagay mizè sa yo pou nou menm. Non. Non, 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 non. Vrèman, men. Gade pil moun ansent sa yo la, brother. Non, men sa k pi di a, moun yo pa konn kote yo pral dòmi. Dòmi! Sa vle di, kote konsila ayisyen? Se sa m poze, Kote konsila? Alò, konsila, m pa konnen ki konsila k pi pre la. Èske se Washington ki sèvi? M pa konnen. Non, bon, pi pre a se ta menm Florida, piske se Florida ki pi pre. Se ta Miami oubyen Orlando. Fòk, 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 Moun yo di w depi tout tan, ni lè yo antre nan prizon, ni lè yo soti nan prizon, yo pa janm wè ankenn otorite ayisyen. Sètadi efektivman pa gen moun ki kanpe pou yo. Ok, nan moman la, men sa prezans nou pote pou ou kòm enfòmasyon. Gen moun ki la a, ke yo kite pase, ki pa gen kote pou yo ale, ki pa gen manje. Se sa nou vin fè la a. Donk, konsila ayisyen an, moun k ap tande, otorite ayisyèn yo, ki reprezante Leta Ozetazini, se wòl nou sa, e pou sa nou la. Fò nou vini ede moun sa yo. Nou ka di katastwòf natirèl an Ayiti nou pa pare, men omwen vin ede moun sa yo ki te pase a. Please. Please, please, kite moun sa yo, vin ede moun sa yo ki te pase. Gen moun ki bezwen ale lakay yo, yo pa ka ale. Gen moun ki bezwen, yo pa menm gen kòb pou yo manje. Gen fanm ansent ki bezwen asistans. Ou pa janm konnen. Mezanmi, fè mesaj la rive. Ekri sou paj Facebook nou. Ban m gade kote moun yo ye a. City of Del Rio, se la moun yo ye. Nan Del Rio. Fè l, di Leta a vin ede gwoup ayisyen ke yo kite pase yo. Non, ben demen p ap gen lòt. P ap gen lòt demen. Donk, fòk Leta a vin resevwa moun sa yo la a. Se sa ki enpòtan nan moman n ap pale la a. Leta ayisyen vin resevwa moun sa yo la, ba yo mwayen pou yo rive kay fanmi yo. Yo pa la a, ba yo dènye ti bagay. Sa n pa t ka ba yo Ayiti a, ba yo la a. Dènye bagay yo bezwen, yo bezwen mwayen pou yo rive kay fanmi yo. Donk gen moun yo kite pase, fanm ansent, avèk timoun ki pa gen kòb ankò, yo fè twòp tan nan wout, se depanse sèlman y ap depanse depi 2 mwa ou 3. Donk se sa moun sa yo bezwen nan moman n ap pale a la. Nou rive nan Del Rio, jan n te vle vin gade ak 2 je nou pou n pote mesaj la ale. Ou menm k ap gade videyo sa a, pataje l, pataje l. Nou nan Del Rio, nou ka wè jan bagay la ye. Anpil. Ayisyen gen leta? Ou genlè vin fè ti pale avèk nou, si w vle. Ou vle fè ti pale avèk nou? Non, monchè, oh, monchè, oh, vini, vini, monchè, si w vle. Bon, si w vle, m ka kite w pale san yo pa wè w. Non, misye, la, sa se yon fristrasyon kanmenm. Egzakteman. Donk, non, se vre. Bon, si li anba pon, li pa wè Leta, yo pran l, yo mete l nan prizon, li pa wè Leta, li soti nan prizon, li pa wè Leta, ebyen, kisa w vle l fè? Ou vle l kwè nan. Mezanmi, please, pa mande m zèl mwen, se pa le moman. Pa mande m zèl mwen, se pa le moman. Pa mande m zèl mwen, se pa le moman. M t ap vini, m pa t di pèsòn m ap vini. Please, m pa vle bagay la vire. Sa m vin fè a, mwen vin fè l, pa mande m zèl mwen. Kèlkeswa moun ki vle ede, y ap konn kijan pou yo kontakte m. Menm si w t ap sou yon piblisite, w ap jwenn mwen kanmenm. Si w te bezwen enfòmasyon, w ap jwenn mwen kanmenm. Pa mande m zèl mwen an piblik. Pa mande m zèl mwen an piblik. Yon moun ki vle kontakte m, kontakte m. W ap jwenn mwayen pou kontakte m. Li di pral kontakte 2 zanmi l pou nou wè si l kapab jwenn, si l kapab jwenn, si l kapab voye 2 bòs vini pou nou, pou ta pran moun yo al San Antonio avè yo. Ok. Paske ki kontak ki fèt la? Yon zanmi m rele ki gen rapò avè yo. Ou menm ki te rele tikè m deja, èske l ap pwoblèm pou m nonmen moun yo? Men, kote w pral jwenn yo la kounya zanmi? Kote w pral jwenn yo la kounya? Y ap mennen tounen ankò Desire? Y ap mennen tounen la. Y ap mennen tounen ki bò? Ki kote w prale? Philadelphia m prale. Non, non, ou wè sa m ap di w la. Bon, men si w gon bagay. Donk sa w bezwen la nan moman la? Li te peye tikè deja. Kite pastè eksplike sa. Avè m, lè m rive Houston, pou m fè ti, fò m ta fè tikè pou m vin jwenn ou. E sa m te bezwen. Kounye a, e paske di konsa, m pa ka dòmi la, m oblije. Kote w pral dòmi? Kote w pral dòmi? Pastè eksplike sitiyasyon. Vwala, ou wè sa m ap di w la? Sa vle di, yo pran kòb nan men moun yo. Yo pran kòb nan men moun yo. Yo mete yo nan bòs pou yo ale. Donk, ni moun y ap voye ale jodi yo, ni moun yo mete pou demen maten yo, tout pral yon sèl kote. San Antonio, Houston, yo pral Ok, ban m evite yon lòt pwoblèm. Ban m evite yon lòt pwoblèm. Èske w vle fè yon ti pale? M pa vle vizaj mwen paske m trè koni nan zòn kote m Ok. se ou son nèg radyo a lakay mwen konnen. Ban m eksplike yon bagay. Non, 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 men sa m ta renmen w di m. M ta renmen w di m ki sa pou moun yo evite nan bay kòb la la. Paske fò moun yo konnen. Sa pou m te ka di nan evite, paske moun ki pran kòb la nan men nou la. Kiyès li? Yon Ayisyen? Yon Bon, mwen menm m pa konn nasyonalite li, m pa konn si se yon Konbyen kòb li pran nan men w? Li pran 130 dola nan men m. San Antonio. Nan bis? Nan bis, m te ka Kot bis la? E pasaj avyon m te ka achte, e moun nan oblije. kansele l paske se te a 10 è m t ap vole. Kounya yo oblije kansele l pou 6 è aprè midi. Donk kilè l ba w randevou la? Bon, demen, si, e bèl di, se a 8 è. Donk sa vle di, men kounya moun sa pa ka gen kote pou dòmi. Non, pa gen kote. Eskize m, wi. Oh, you're online? Wi, still. I'm so sorry. Nou bezwen fè yon head count pou nou ka konnen. Nou gon bis k ap vin la pou nou ka konnen konbyen moun ki atè. Ou ladan? Se sa fè m bezwen konnen pou m ka kontwole. Ou ladan? Ah, men Alder, n ap al kanpe live la. Bon, gen anpil moun k ap pwoteje tèt yo, men nou bezwen tou voye enfòmasyon bay moun k ap vini yo pou nou evite yo pa fè erè moun sa yo ap fè la. Donk, ou ka bay kòb pou bis la mennen w ale, panse ke si bis la ou pa gentan ale jou ou te sipoze ale a, ou p ap jwenn kote pou dòmi. Donk, panse a yon ti kòb tou nan zòn nan, oubyen yon zanmi pou rete nan zòn nan pou tann bis la demen. E jan m wè zòn nan ye la, se yon zòn, zòn nan trè konplike. Se yon ti zòn piti kote yo nou ye la. Donk sa vle di, e pa gen anpil kote pou dòmi. E m t ap pale avèk yon jounalis talè a la, li abite, sa 3 zèdtan wi de la, l al dòmi, li jwenn yon otèl pou l dòmi. Ok? Donk, nou. Ou se Brezil ou soti tou? Mwen nan lari la, genlè m nan lari. Vwala. Non, men, se pa koupe live la, paske si nou vin la, nou pa fè moun. Men, e te pou eta, eta yo konnen l deja. Se pa, eta se chanje pou l chanje. Yo konnen l deja. Antouka, moun yo di m koupe live la. M ap koupe. Moun nan, dayè, wout la pa fasil. Wout la pa fasil. Moun ki vle kritike moun nan la. Ou konprann? Ou ka di moun nan. Mwen m pa bezwen enfòmasyon pou mwen, zanmi m. Non, m pa pou, e sou mwen li ye. M pa bezwen, sou mwen li ye. M de sou mwen li ye. Non, non, vire l, vire l. Ok. Vire l, ok. Ok. Non, men m pa fòse m met pou moun ban m imaj. M pa fòse. Ok. Ok. Eskize m. Li pa sou, e sou mwen li ye. Se sou mwen li ye, se sou mwen li ye. Kote m ye a. Kenbe sa devan l. Ou ka pale, mikwo. Mèt pale, mèt pale, mèt pale, mèt pale. Ya, m fè 6 jou kote anba pon an. Sa vle di nan 6 jou a, se sèlman 2 jou mwen viv kòmsi sa k rele manje. Sa vle di ou wè pati meksiken an ke kote nou te ka travèse, mwen menm m te travèse dlo a, m gen rezidans mwen pa t nan menm paske m pa t vle al fèmen avèk li, pou yo pa t kòmsi pou yo pa t wè m ke m gentan rezide nan lòt peyi, e m te rezide Chili, m rezide Brezil, yo wè m gen 2 rezidans nan menm pou m al fè papye. M te oblije voye papye sa yo ale isi avan. Sa vle di lè m pou m retounen ankò, ti manje m pote nan menm nan, nan demen, nan demen bò zòn midi, yo gentan fèmen fwontyè a, yo di moun pa ka rantre sou fwontyè ankò. Sa vle di, pou w al achte manje kounya, se yo menm k ap ba w ti manje. Kisa yo ba w? Yo ba w yon ti anbègè ki gen 2 moso pen ki ladan l senpleman, a yon bidon dlo. Bidon dlo a tèlman cho, ou pa ka bwè l. E gen anpil timoun k ap rele anba pon an. E l tèlman fè cho. E anba pon an pa gen beton. Se yon pousyè li ye. Sa vle di nou ka di yon fwontyè, se lè yo di nou yon fwontyè, se kòmsi yon kote. Eskize m, kiyès ki mennen w anba pon? Poukisa se la n vini? Efektivman, se fwontyè li ye, se yon fwontyè li ye, se yon kote pou travèse a yon lòt, pou antre sou yon lòt. Se kòmsi jan w wè chemen sa koupe. Non, sa se yon pwen nan fwontyè la, men fwontyè a gen yon longè. Non, li pa gen longè, li pa tèlman long. Li pa gen longè. Ya, se kòmsi se yon pon, se yon pon, se yon pon k pase konsa, machin pase anlè pon an, epi tou anba, nou travèse yon ti dlo, men ti dlo nou travèse a, sa vle di nou ka anviwon, nou mete l pou anviwon 10 a 15 minit, kòmsi pou jan nou travèse ti dlo a. Men si toutfwa yo lage dlo a, moun pa ka travèse l. Lè yo vin bouche gran fwontyè kote ke pou nou ta pase a, yo bouche l paske twòp moun anvayi, e mwen vi sa, si gen plis ke 40 mil moun ki pase sou fwontyè a kounye a pa gen moun. 40 mil? 40 mil moun, 40 mil moun nan se yon jwèt. Sa vle di, tout anba raje, lè m pase anba raje, m ap chèche yon moun, tout raje ayisyen, e pa sèlman ayisyen, sa vle di nou ka pale imigran, pou imigran, tout nasyon. Sa vle di lè w parèt anba pon sa la, se mèvèy. E m pou mwen m ap bay, m ap kritike ayisyen. Chak ayisyen, gen ayisyen ki pati ki gen 6 an, mwen menm m gen 6 an deyò. Gen ki gen 7 an, 8 an, 10 an deyò. Yo pa gen bay bon konpòteman lè yo anfas blan. Y ap toujou gen kritik. Sitou pou medam yo, yo gen timoun, y ap jete daypè, yo jete bagay, tout move bagay yo genyen. Vye imaj. Yo plase vye imaj, yo pipi nenpòt jan, yo bay move konpòteman. Se sa ki kraze, ki fè nou pa gen respè devan blan. W ap wè defwa, yo di yo pa travèse la, yo pa tande. Ou wè blan an li menm, ou wè gon bout tèren yo te ba yo kòmsi lè yo fin travèse fwontyè a, yo kite tout esteval la pou yo, yo te ka, nou te ka menm kontinye wout nou si n ta vle. Yo tèlman fè dezòd, yo menm gentan kòmanse pran wout yo pou y ale. Sa vle di blan yo vin ba yo kounye a, sa w konnen yo fè, se sa k fè yo lage cheval. Sa vle di yo pa sèlman lage bagay la initilman konsa non, se paske yo pa tande. Ayisyen pa tande vrèman vre. Gon pakèt nèg, la doutrin nan nèg ki sot Chili yo, yo pa tande. Yo pa tande, yo pa tande, paske lè yo pale avèk yo, kòmsi w di se yon plon yo met anndan zòrèy yo. Moun nan, yo di yo pa fè sa, kòmsi yo di w di yo fè l. Sa vle di kounye a yo vin aji avèk yon fason. Kounye a yo oblije mete militè nan tout kwen kote yo konnen yo ka fè dezòd. E yo poupou kote yo jwenn. Yo fè bezwen yo tout kote. Mwen menm pèsonèlman, m achte yon manje 250 pèso. yon ti bonbon ou kab achte ki vann 10 pèso, yo vann mwen 50 pèso. Ayisyen an travèse sou fwontyè a, l fè may, l pase pa anba dlo a, mwen ou fè sa se jou. Men gen de seri kòb ou fè twòp, li pa bon. On bidon dlo, moun nan pral achte yon ti koka, lè w vini w ap vann koka 30, 40 pèso. Lè m di w 30, 40 pèso, yo travèse ti dlo a, kòmsi gon kote, tèlman fwontyè a gran, gon kote yo mete espesyalman pou moun ta pase, kounye a yo di w, kounye a yo vin chache yon lòt ti wout, yon ti kote anba lòt raje a, yo pase, yo fè chemen pa yo. Se sa fè w ap gade anba cheval la, w ap wè moun yo ap kalonnen konsa, sa vle di kote pèsonèl blan an fè pou yo pase a, yo pa fè l, yo chache yon lòt ti wout dekoupe y al fè, e kounye a yo vin fè yon pakèt varevi avèk Mesiken, avèk lòt fwontyè a. Sa vle di lè vin gen pakèt bagay sa, kounye a yo pa konn ki, yo pa ka distenge dezòd ki genyen an. Èske w konprann sa? Yo pa ka distenge dezòd la. Avèk twòp dezòd ki vin genyen nan men. Ou kite Chili? M te tou de kote yo. Misye te Brezil e Chili, li te gen rezidans tou de kote yo. E m kwè majorite nèg ki la tout te Chili, Brezil. Chili, Brezil. Mwen menm m te Brezil, m kite l. Sa k fè w kite Brezil? Bay misye mikwo a pou misye bay temwanyaj pa l. Sa k fè w kite Brezil? Sa k fè m kite Brezil? Brezil pa t fè m anyen. E jis m te chwazi kite Brezil e ke m te vin chèche yon lavi miyò. Men, nan espas. Ou kite Ayiti, w al Brezil pou lavi miyò. Ou kite Brezil. Wè, Brezil vin tonbe a la pay e ke m antre yon lòt kote. Èske Brezil pa vle di sa l vle di ankò? Non, Brezil pa Brezil ankò pou le moman. Non, se pa kòmsi peyi a k pa bon, non, se o nivo lajan. O nivo lajan k pa bon. Pou swaldo peyi a. Swaldo peyi a pa bon. Gen fanmi deyò. Lè w gade w ap touche 250 dola pa mwa, ou pa ka fè anyen. Sa vle di vin pa, se pa peyi a k pa bon. Gen manje, gen mwayen, gen sekirite pou nèg ta viv. Men o nivo de lajan. Nou vini, nou antre Chili. Bon, de Chili, vi a vin pi mye pou nou. Alèsèman, gen anpil moun k ap pase mizè Chili pou afè papye. Yo pa ka jwenn papye nan Chili ki pèmèt yo lage, chwazi pran wout raje a, e ke pou yo vin chache yon lavi miyò pa bò isi, men yo, anpil ladan yo mouri tou. Wi, anpil mouri. Anpil ladan yo mouri, gen anpil ladan tou pye kase, gen sa dlo bote. Sitiyasyon an vrèman konplike pou Ayisyen. Konbyen jou fè w ap mache? A bon, e te pou mache anba raje a, mwen menm efektivman m fè 5 jou ap mache. Sa w manje? Bon, nan manje youn ede lòt, e sa k genyen ede sa k pa genyen. Men, gen de moun ki viktim anba raje a, se vòlè ki viktim yo, men se nan ògèy yo tou ki fè vòlè viktim yo. Paske. Konbyen sa koute w pou rive la a? A bon, m pa, si m ta di m konn konbyen kòb mwen depanse pou m ateri isi a, se pi gran peche, men m depanse kòb. Ban m pa ka. Yon 3, 4, 5 mil dola? E sa poko kòb. Sa poko, sa. Konbyen kòb sa kote w fè l? Se Chili ki pa gen kòb lè w fè l? Kote w fè l? Chili m fè l. Chili m fè l. Chili m fè l. Se voye yo voye l ba ou? Non, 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 non. Non, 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 non. Se tankou ou travay. M travay, m gwalda kòb mwen, m gwalda kòb mwen, epi m rive yon moman m deside m di bon, Chili pa bon pou mwen, bon, m pral chèche lavi miyò yon lòt kote. E prèv gran, Bondye pase avèk mwen, mwen menm m reyisi. Bon, e sa k fè m mal, se pou sa ki ale yo. Vi a vrèman konplike paske moun nan li fin vann mezi sa l te genyen e ti sa l t ap sanble e li deyò e petèt gen ladan yo se yo k fòs fanmi an e se yo si yo vin arive viktim nan moman la kounya la pou yo tounen e nou pa gen nou pa gen lakay. Ban m tande temwanyaj misye a. Lakay pa lakay. Ban m tande temwanyaj misye a. Pale avè m. Zanmi kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w ye? Mwen pa pi mal, Guy Wewe. E ou menm? Kote w soti? Mwen menm m sot Chili. Konbyen tan w fè Chili? 5 an. 5 an. Sa k fè w kite Chili? Bon, m kite Chili, premye sa k fè m kite Chili pase m gon timoun Ayiti ki gen 6 an, m gen 5 an Chili, depi ke m pa janm wè l. E, bon mwen, wout la prèske koute m nenpòt 10 000 dola. 10 000 dola, wi. Ameriken. Sa vle di, se pa paske mwen menm m pa gen mwayen ki fè m kite Chili. M kite Chili poutèt e lavi a konplike pou m al wè pitit mwen. E lè w al wè yon tikè Chili, prèske nan 2000 dola. E lè w pral wè fanmi, ou pa ka gade konsa. Ou gen rezidans Chili? Wi, m gen rezidans Chili. Èske ou pare pou tounen Chili, non, si w pa ta ka. Mwen menm? Kòm mwen menm, e, veye m a Bondye, yo, nèg sa pa ta ka depòte m. M pa t janm met sa nan tèt mwen tou. E menm lè m ta depòte, apre yon mwa, 2 mwa, m vle tounen Chili, m ap tounen Chili. Paske m gen timoun Chili tou. M gen timoun ansanm avè m. Men, tout sa m ap pase yo la, ni m pa regrèt tou, ni m pa gen anyen. Sa k fè sa? Pou te regrèt, fò te sot, m te ka regrèt paske m sot Chili. Men m pa regrèt mizè m ap pase paske premye kote w ap pase, sa k fè w pase mizè a, se nan peyi w soti an. Se Ayiti. Tout trètman w ap pran la, Ayisyen ta fè w pi mal. M pa ka regrèt anyen. Pi moun, anpil moun nan k ap pale la, k ap di, tankou, kijan Ayisyen soti sou pò Meksik, al nan pò Etazini, pò Etazini al nan pò Meksik. Se nan men Ameriken sa soti, gen anpil moun ki ap pale de blan, plis pale Ayisyen an mal, yo pa pale blan mal, sa l fè a pa bon. E ou te gentan janbe, ou sou kont li, pa sipoze kite w janbe ankò al dèyè manje. Si w pa ka jwenn manje pou w fè, pou manje, sa w fè? Ou oblije janbe. Men si ke pa reskonsab ou, sa pou w fè? Konbyen jou ou anba pon an? M fè, m te antre madi, m soti dimanch. W ap wè konbyen jou m fè? Anba raje Panama, m fè 8 jou. Anba raje avèk kot timoun nan menm. Lapli ap mouye nou maten, apre midi, aswè. Kote n dòmi? Nou gen tant, nou dòmi nan tant lan. Kot gen kote lè n pa dòmi nou ouvè tant nou. Nan, tant lan pa sinifye anyen tou, paske li koule. Li koule anba, li koule anlè. Ayiti pa ka anpeche dlo, dlo bay, pa ka anpeche dlo, dlo mouye w. Konprann? Jodi an menm, m pa regrèt paske menm Ayisyen parèy mwen ka fè m pase mizè, e sa yo fè touye prezidan, pakèt zenglendo. Enben konsa m ye. Lè m ap pale avèk yon moun m pale. Paske si, imajine w mwen menm, si m ka di w m gen 10 000 konbyen dola nan men m, imajine w m te ka nan peyi m, m fè biznis nòmal, m jere tèt mwen nòmal. Men ata konsa m pa t ap la, m jèn ti gason, m gen 29 an. Jèn ti gason. M te ka nan peyi m fè biznis, m fè tout bagay. Men, jan m wè Ayiti ye la, m p ap ba w manti. Hum. Monchè, m p ap ba w manti. E nan sans sa, menm jan m wè Ayiti ye la, m pa konte Ayiti kòm peyi ankò. Se sa k fè, mwen menm m rive la, yon sèl bagay m bezwen. Si m ka gen papye pou m antre yon pitit fi m gen Ayiti, mwen k fè l. E sa k nan tèt mwen. Men Ayiti an la, tèt chaje, m p ap ba w manti. Paske mwen menm, gen anpil zanmi m ki di m pa vini, pa vini, pa vini, paske akoz ti mwayen m te genyen pandan m Chili. Nan men, m di, sa w pral fè nan wout, ou ka al mande yon viza, ou ka fè sesi, ou ka fè sela. Men, tout kote w pase yo make, paske depi Ayisyen w ye. Ou te ka, bon, imajine w, yon Dominiken pa bezwen, si yon Dominiken tout kòb sa, li pa pral nan peyi pou ou, sa pral chache. Donk, m gen viza Dominiken, bon, m ka montre w paspò m, m gen viza Dominiken sou paspò m, m ta pral Ayiti, m gen viza Dominiken sou paspò m. M ta prale, m ta pral Sendomeng, m ta pral Ayiti, m ta pral wè pitit mwen. Ou ka wè? Ou ka wè? M gen viza, m gen viza dominiken nan men m. Lè m wè jan nèg ap kraze peyi a, m oblije pèdi kòb la. Wè? Misye gen viza jiska mas 2022. Sa vle di lè m wè m pral wè pitit mwen, m di kanmenm fò m al wè pitit mwen. Jan m wè bagay yo vin ye, m di a, m gen dwa al wè timoun nan, timoun nan tou pa jwi m. Paske de pitit fi m genyen, oblije mwen k tèt la, m pa ka pou tèt mwen ale nenpòt jan. Men konsèy m ka di pou moun dèyè yo, m p ap janm di yo pa vini, menm lè pase mizè tout moun gen chans pa yo. Kontinye, bon Ayiti pa bon. Menm lè jan sa ye, m ka di yo kontinye. Paske jan m rive a tou, on lòt yo voye l ale, sa ka e pa chans pa l, menm jan tou gen plizyè k ka rive. Konprann? Se sa m te ka di. Sa se. Jodi a ou santi ou atenn objektif ou? Mwen menm? Devan Bondye, mwen menm, 100 pou 100 reyisi. Sa e rezidans Chili m. Mwen mèt kite l, mwen kite l. Konprann? Paske mwen menm, m p ap ba w manti menm. Men m pral Philadelphia. Ou gentan gen fanmi w k ap. Yeah, m gentan gen moun mwen la k ap tann mwen la. Konprann? Sa vle di m pral Philadelphia. E m vin achte tikè la pou m te ka ale, pou m te ka al lòt bò an. E pwoblèm sa genyen, ou konn depi ou fèk nan peyi, ou vin nan peyi tou, ou pa konn anyen de peyi an, ou.